Byenvni nan emisyon Varyete Kiltirèl. Jodi a nou gon yon sijè ki byen espesyal, se sou fason ke imigrasyon ap depòte Ayisyen yo nan Sendomeng. Donk, se tout dwa yo genyen pou ou menm k ap viv nan peyi yo ilegal pou yo depòte w oubyen tou pou yo ba w posibilite pou w kapab regilarize papye w. Men sa ki plis touche m se fason ke y ap fè l la, donk fason ke imaj moun nan ap degrade. Donk Ayisyen an yo pran l nenpòt ki jan, epi yo kapab fè l nenpòt ki bagay. Yo mare l tankou yon vòlè, oubyen fason ke m t ap gade yon videyo ke m wè y ap fè Ayisyen monte nan kamyon, moun nan gon bagay nan men l, l ap pike bò kot Ayisyen yo pou l monte. Donk, tout sa yo se imaj moun nan ke w ap degrade epi tou ou vyole dwa moun nan. Donk, lòt bagay ankò se sitou polisye yo. Donk, ou ka ap mache nan nwit oubyen ou te soti nan yon okipasyon epi pandan w ap mache, yo pa menm mande w papye, yo jis kanpe w, yo di w monte machin, yo arete w san ke yo pa mande w okenn dokiman. Donk, la gon sòt de vyolasyon dwa moun ke anpil kote y ap fè nan tout sans, swa paske ou se yon nwa, swa paske ou se Ayisyen. Donk, sa m twouve ke li vrèman anòmal pa rapò avèk sa. Donk, si y ap fè yon depòtasyon, yo sipoze fè yon depòtasyon ki desan. Donk, yo respekte dwa moun nan. Ankò tou, pou jounal yo tou. Jounal yo tou sipoze gon fason ke lè yo pran moun nan, m pa di ke ou pa ka pibliye yon atik, men m konn ap wè videyo ke tankou gen medya ki nan rezo sosyo espesyalman, ki Ayisyen ap kouri, y ap kouri avèk kamera, y ap fè tout sa. Donk, anplis tou, lè yo fin pran moun nan, epi swa l gen minòt nan men l oubyen bagay, donk w ap montre moun nan nan rezo sosyo a. Pandansetan, se pa kòmsi se yon bagay ke moun nan vòlè oubyen li fè. Se vre, li ilegal nan peyi a. Paske yon moun ki ilegal nan yon peyi, donk se kòmsi se yon krim ou te fè. Men tou, gon fason ke sa dwe jere. Imaj moun nan. Donk, w ap wè moun nan pral twouve l sou Facebook, sou YouTube, san li pa menm rann kont vrèman. Donk, m twouve sa vrèman li anòmal. Donk, se bagay nou ta sipoze, enstans yo ta sipoze, e ki responsab nan dwa moun, donk ki ta sipoze fè yon pale sou sa, pou kapab jere kesyon sa, pou pwòp Ayisyen yo sispann sibi nan sa k ap pase nan Sendomeng, oubyen tou atravè lemond. Donk, se yon fòm d'inegalite, donk nou ta sipoze rezoud. Paske moun nan, an depi de tou, li se moun, menm si li vyole lwa, men ou kapab reprimande l nan fason ki lalwa di pou fè l.